Thérèse, pandan m legliz la, mwen tande non an, li fè m sonje lontan. Mwen te gen yon ti zanmi mwen ki te rele Sè Terèz. M ap sonje sa depi lè m te tou piti. Men, si se Bondye ki vle fè m rankontre avèk ou jodi a, mwen ta renmen poze w kesyon pou m wè èske se Sè Terèz ke m te konnen ann Ayiti a. Reflechi? Wi. Se ou menm Reflechi m sonje nou te rankontre nan legliz tou timoun? Si se ou menm Reflechi sa m sonje m te rankontre an, mwen te ba l kenbe yon ti bagay? Kijan w rele? Mwen rele Terèz, e ou menm, kijan w rele? Mwen Reflechi, mwen ti nèg Lenbe, e ou menm, ki kote w soti? Mwen soti Plezans. Mwen ta kontan wè w ankò wi, Terèz. Ou kontan wè m, Reflechi? Se pa sèlman m kontan wè w, Terèz, mwen ta vle bon ti zanmi avè w. Men sere sa pou lè nou rankontre ankò a moutre m li. Ooh, sa bèl! M ap gade l gwo, gwo tankou kay. L ap ban mwen ti sa m te ba l kenbe an. Si l pa ka ban mwen l, se pa Reflechi m te konnen an. Ou vrèman rafrechi memwa mwen. Terèz sa a te ban m kenbe yon bagay vrèman vre. E mwen te di l mwen t ap gade l gwo tankou kay. Sa fè 25 an ke m t ap kenbe bagay sa a nan pòch mwen. E jodi a, mwen gen l nan men m jodi a. M ap fè w wè l. Èske w sonje sa? Ban m wè! Men sè Terèz. A! Sa se Reflechi m te konnen. Sa se Reflechi pa m nan menm. Hey! Gad kijan nou rankontre yon jou, en. Mwen te di w sa. M ta gade l gwo tankou kay, e jodi a Bondye fè nou rankontre. M a pral ba w telefòn mwen. M ap ba w adrès mwen. M ap gen adrès ou. N ap kenbe zanmi an, zanmi an p ap janm kraze ankò. Paske si Bondye ka fè nou reyini jodi a, li gen yon plan pou nou, pitit. Mwen ta swete fwa sa a, nou pa fè 25 an ankò pou nou pa wè. Sa se vre. De tout fason, Sè Terèz, m ap vin vizite w. M ap byen kontan Reflechi. M ap tann vizit ou. Byen dakò. Ok, nèg Lenbe. Byen viv, se pa sèlman lè n ap byen manje. Byen viv, se pa chita fete banboche. Se pa bèl bijou, bèl fanm toupatou, woule bèl loto, anpil kòb labank. Ki di viv yon bèl vi. Mwen fin granmoun, mwen pa wè devan, mwen pa wè dèyè, m ap mande kisa pou mwen fè. Mwen pa wè maryaj, ni m pa wè plase. Paske tou de bagay sa yo egal a pitit. Fò m prepare pou m gen pitit. Si m al travay nan minimòm salè, kòman m pral fè pou m ede pitit ak madanm? Se wè pitit mwen a wè pitit boujwa ap kouri bèl machin. Fò m prepare fiti mwen. Mwen pral lekòl, epi zafè lavi di. Nèg k ap pran pòz yo jodi a, yo se gran nèg nan travay de djòb yo, ebyen, lè m va fini, lajan 1 an mwen va lajan 5 an yo fè nan travay. Ou genlè fou jèn gason. Apa m tande w ap pale pou kont ou. Monchè, se pa fou mwen fou. Se lavi a k ap boulvèse bil mwen konsa. E m pa wè kòman pou m retire bil sa nan lestomak mwen. Sa k fè w pa fè tankou m? Mwen gen twa manman pitit k ap pran swen m nan bouk la. Nan yon bout jounen, toulètwa pa janm dechennen pou ta devore m. Omwen, fò m twouve youn k ap tann mwen pou m manje avè l. E yon lòt ap tann mwen pou m fè pitit. Sa k ap tann mwen pou l kouvri m anba kout chodyè a p ap menm pase prè l. Monchè, si m gen mizè w, lè konsa, m t ap on loko. Apa w ta renmen rele loko? Se tout jounen panyòl yo ap rele m loko nan travay la wi. M tèlman kontan ti non loko sa. Si m ta byen on moun ou ta pran ti non loko sa, si m pa touye w, fò m ta bat ou, m ta mete w demi mò. Monchè, ou mèt kenbe ti non sa pou w tande gason m. Paske si w ta konnen sa loko vle di, ou ta kouri dèyè tout moun k ap rele w loko. Ou vle di ou pale panyòl tou? Pou yon filozòf, ou konn yon ti kras nan chak bagay. Ou konnen Ozetazini pa gen filozòf, ni pa gen nèg sòt? Se 11 a 11. Se sa w panse. Kòm m al lekòl ankò, zenbenpwen, m gen pou m rive lwen. Konsèy m ap ba ou, al lekòl tande, zenbenpwen. Ou genlè fou! Lakay mwen m fè tout vi m ap chanje bèt pou papa m, sakle pitimi, fè konkou nan pote kochon. Ou panse a laj nou ye la nou ka al lekòl pou n aprann yon kichòy? Monchè al grate kote k ap grate w tande. Ou pa pèdi ase de tan Ayiti nan lekòl? Zenbenpwen, lakay mwen, papa m te voye m lekòl. Se sa k fè mwen vin isi Ozetazini, li voye m avèk chwa pou m rich oubyen pou m pòv. M chwazi pou m rich. Bon Zenprenpren, an palan de sla, konbyen pitit ou genyen? Ou konnen m t ap fè pou m te fin regle, genlè m pral kòmanse regle. Ou wè pou sa w rele w loko? Ou pa menm konnen konbyen pitit ke w genyen. Mwen gen de bèl tifi an kandida pou m ba yo pitit. Mwen ta fin ba yo kèlke pòte marasa pou m te kòmanse regle. Se sa k fè m vle rete lwen filozòf sa yo. Yo toujou ap fè matematik e yo toujou pral lekòl. Al lekòl fè m pa pran kakaran pou ze. Al lekòl fè m konnen loko vle di fou. Monkonpè, de may sou chenn ou tande. Loko vle di se lon blan nwa k ap travay nan travay la, isit la. Kòman w vle di loko vle di fou? Vrèman, pwononsyasyon yo se menm. Men tou de mo sa yo, yo diferan. Loko, selon Ameriken, li vle di isit la. Men loko, an espanyòl, li vle di fou. Ou pa kab di ke se loko ke w ye, ou dakò ti mo sa, monchè. Ah! Avan m al travay demen, m pral grese men m pou m al degrese men m nan fèy bouch tout moun k ap rele m loko. Ou pa t rele m loko, mesye Reflechi. E si m ta rele w loko? M t ap tou kòmanse lave men m nan fèy bouch ou. Loko, loko, loko ankò! Ah! Ah! Frekan. Kote jwèt m ap fè avè w la w ap vin dedouble sou mwen la a? Pa fè janm betiz avè m ankò. Frekan. Oy! Bouda m kase. Oh! Sa k pase w la mesye? E 911 wi m ta pral rele la m wè yon moun blayi devan pòt kay mwen. Sa k pase w la? M ap pran delè ti cheri. Ou bèl anpil. Merci. Ban m nouvèl mari w non. Ou wè m sanble yon madan marye? Se pa sanble madan marye non. Paske w twò bèl pou pa gen bag nan zo dwèt ou. Si nou ta fè yon chita pale, pawòl nou pap fini pou nou pa al kay yon pastè pou n al beni bag. Djòl ou genlè byen dous. Kisa w ap fè pou w okipe tèt ou? Kisa k di w ka okipe yon fanm? Mwen bo gason, mwen byen kanpe, m bezwen yon bon fanm pou m met bò kote m pou m fè vi m. Vyèy ti menn mwen, se ou m vle. O o, sa k ap pran w la? Ou jis wè m ou gentan bezwen yon fanm pou fè vi w? Ou pa konn reflechi menm towo. An, ou gentan konn reflechi? Si w ka frekante reflechi ou pa gen gou. Soup sale. Depi nan dan w yo wè w son kripya, ou gen kalkè nan dan w pou bati yon prizon. Bon zenprenpren ou pa menm ka pran swen dan w, son fanm tankou m wè w ta okipe. Makak. Alò laba, ti chanpèt. Alò laba, makak. Kounye a w ladann tou. Grimas. When I am down and oh my soul so weary, when troubles come and my heart burdened be, then I am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy. Yes! Mwa, mwa. Kòman ou ye, pitit? Byen, mèsi. Waw, mèsi. Ou pot flè pou mwen? Men wi. Poukisa w pote bèl flè sa pou mwen Reflechi? Miss Thérèse, m pote bèl flè sa pou ou, se yon fason pou m ka gen koutim sa lakay mwen, lè m gen mennaj mwen, pou m konnen pou m pote flè pou mennaj mwen. Ok, mèsi. M apresye sa. Pa gen pwoblèm. Ebyen Reflechi, an nou fè yon ti chita non. Ok. Mèsi pou bèl flè sa. Pa de kwa. Sè Thérèse, kote gran frè w la? Ah, ou konnen, towo sa pa janm chita. Li pa la, l al fè 2 semèn Nouyòk. Ok. Men sè Thérèse, m wè karaktè a pa anfòm menm, sa k pase w move konsa? Monchè, nèg mawon k rele Zenprenpren an ki konprann li ka vin fè m lalwa, ki pa menm konn non manman l a papa l. Men si se pa t pou m t al nan prizon, jodi a m t ap fè l vale 10 dwèt nan pye l. Depi kilè w te tchèk konsa? Reflechi. Bèt ki pa mòde a, se toutotan l pa jennen tande vye frè. Kite koze pran pawòl. Ou pa lekòl la ankò? Monchè, mwen te fin jwenn yon bon lekòl pou m ale. Men ou konnen avan m al lekòl la, mwen sipoze jwenn yon moun pou siyen yon lèt pou resevwa m chak vakans lakay li. O o, mwen tcheke gran frè m, li di m pa menm bezwen panse de li. Si m vin isit Ozetazini, mwen dwe travay pou m fè lajan. Afè lekòl sa se bliye sa. Si m te gen kote, se m te fè frè w sa wont. Ou vin isi, ou fè filozofi, w al travay nan dishwasher 3 dolè 35 pa è. W al travay nan otèl nan de twa zan, se wè w a wè moun fè pitit. Antouka sè Terèz, pa dekouraje. Nan yon bon tan ou p ap wè m, paske m pral nan kolèj pou m al chache chimen batay mwen. Reflechi, kenbe la pa lage. Sa Bondye sere pou nou, pa gen pyès moun ki ka vòlè l. E kisa dam ou lakay li a di w? O pitit, li di m konsa, pa koute moun k ap di m al nan kolèj, paske blan je vèt pa ka al nan kolèj, se pa yon vye refijye vèt tankou m blan ta ba l chans pou al nan kolèj. Sa k pli rèd la, li fè m konnen, tanke l ta gen pitit li fè filozofi ann Ayiti, li ta prefere fè yo al fè bouretye Pòtoprens, oudimwens al chaje machin kap Pòtoprens. Reflechi. Kisa w di l? Mwen fè l konnen, fanm ak filozòf se bwa kajou, yo pa janm fini. Se pati m te pati, lè konsa m te tounen nan peyi m lontan. Men yon sèl bagay, fò m fè l wè diferans la. Sa k pi enève m nan, vye nèg ki rele Zenprenpren fè m konnen m s on pòv, poukisa paske m pral lekòl. Poukisa w site non nèg sa la? Chak fwa m tande non nèg sa, mwen vle rann fyèl mwen. Antouka reflechi, pa dekouraje, bat bèt ou, pa gade dèyè. Oke sè Terèz, n a pale, e pa koute zòdi yo tou pou pa kontinye lekòl ou. Pou afè lekòl la, ou pa bezwen enkyete w. W ap tande nouvèl. N ap pale. Oke sè Terèz, de tout fason, kòm mwen di w, m kontan wè w anpil tou. Ke Bondye kapab beni w. M ale sè Terèz. Dakò. Oke. Dakò, pa bezwen enkyete w. W ap gen nouvèl. Oke. Dakò? Se t on gran plezi pou mwen pou m te wè w jodi a. Oke.